Mwen se Dorsemé Soukaina Love. Istwa sa m pral rakonte nou an tris anpil. Mwen se yon pitit kadejakè, mwen pa konnen papa m. Mwen fèt nan yon fanmi ki genyen, men se kòmsi nou pa t genyen. Aprè lanmò manman m, istwa a te repete kote ke yo te fè kadejak sou mwen tou. Ann swiv. La vie de Souka. Yon feyton de Valéus Valéry, réalisé par Smart Production. M nan voye l bay mwen nimewo an epi l ap kraze telefòn nan. An mwen kiyès sa? Alo? Ki enpav sa k ap rele m ki pran tan l pou l ap rele m mande m si e malèt Titi a? M ap tande w wi, kòman m ka ede w? Kòman? Sa vle di ou rele m pou fè m konnen machin frape Titi? Sa pa rive m. Mwen te madan Titi. Ki mele m avè l? A Didi mouri la. Pa vin rele m Didi m mouri. Mwen e fout dam nan Didi mouri a. On vòlè mouri. Vòlè a mouri. E kòb moun t ap vòlè fò l ta jwenn ak pa l. Yo, m ta di w sa madan Clay la fè m avan yè jou a. M p ap ba w manti. Yo, menm nan moman m te nan malè bagay sa yo, m ap pale a frè a, m vin jwenn ak frè a menm. Menm m te bezwen yon kòb bagay sa yo. M ap pale avèk frè a, m di frè a m bezwen yon kòb bagay, men yo m al jere yon bagay. Men la frè a di al gon kòb, se madanm ni li pral jere avè l, li te gen bezwen sa madanm ni bagay sa yo ka jere l. M di ki pa chalè. Wè sa m di w? Men la, m di frè a men sa k pase? An menm tan, pandan n ap pale konsa, m wè fi an vin ap parèt. Lè fi an vin ap parèt, m di o, gadon bèl ti fanm k ap vini bagay sa yo. E poutan e te madan frè a, m pa janm konnen. Pandan lè fi an vin vini, fi a fè yon ekip stipid bagay sa yo, bagay li tonbe fè yon ekip eskandal avèk frè a bagay men. M still ret tann bagay sa yo m ap gade. M pa di w bagay papa. M pa tande yo, yon bagay li fò menm. M tande mori talè fè nenpòt inèdtan anlè menm. Sa k pase menm? Frè a griyen dan vre. Clay, ah, monchè. Talè, m ap pale a frè a, pandan m ap pale a misye konsa, yo. Men m te gen, m te gen, m sòti a fi a depi byen lontan sa, m ap mawon manzè, mawon manzè, tout kote, ay pa griyen dan, tout kote fi an konnen pou l jwenn mwen, m toujou mawon. Pandan m ap pale a frè a, frè a mande m yon kòb frè, le moman men fi an k ap vin dèyè do m, m pa wè. Kounye a kè m tèlman sote, m tou di cheri yo, m ap prezante w zanmi m bagay, frè a tou di yo. M se GB, m se GB, yo. Manzè pa voum li pa prèt, men se pa mwen. Guy, sa k pase? Oh oh, gade. Bon sa k rive menm? Ah, ou konnen men. Swag k ap bay. Ah, ki kote nèg Ti mawòl bichou. Lage non, lage non, lage non. Dat ou pa bat baz. Sa k gen menm? Yo mesye, e pa bagay jwèt mesye, lari a m pran la mesye, e pandan se tan m ap chache Souka nan tout kwen mesye m pa ka jwenn li non. Oh men. È di w dèyè Souka toujou men mesye, yo, wè mesye, m p ap ba nou manti men m p ap vin bay kenn moun mare m pou moun non mesye. Li menm ak Clay. Mwen avèk Clay papa mwen nou kanpe dan, sa k gen menm? Nou se zanmi m? Depi sa avè m nou kont mwen. Men e pa tout bagay non papa. Non, e pa tout bagay. Ou panse ok. Ou panse yo konn wè m avè nou, si m fè Souka yon bagay yo wè nou yo p ap fouke nou? Y ap mare nou tou. Byen sa m E pou rezon sa ki fè n ap konseye n ap di w non an wi. Bon nou menm. Manzè se yon ti fanm ki sou moun, fò m fè manzè peye pou l. Tande yon bagay, ban m di w yon bagay. Wè nèg sa yo k ap pale a, yo pa konn de sijè nou ye a. Men sa k gen menm ki. Yo wè Souka mesye. Fò m kwaze manzè pou m fè sa m fè a. Sa w vle fè? Se fòk manzè. Ya gen menm objektif a misye. Oh. Bon misye frè m li ye. Se tou wi li ye. A di met tèt. Yo mesye. Kòm nou kat. Yo, wè prizon, wè prizon mesye. Bon, li te prizon li te pran ta, talè nan prizon tou. Nou ka antre nou pa ka sòti. Misye toujou ap viktim. Nou tande ban m di w. Nan prizon, sa bon, prizon pa anyen non. E si l revanje avè w yon lòt jan? Li gen fanmi l dèyè. M konnen fi sa gon matant li mezanmi. Non pa di anyen. Wè moun ki an 3 l ap pase. Men m kwè nou 4 nan baz la papa. Nèg ki fè tenten li ka fè l. E an tòk, e an tòk, e an tòk pase. anpil. Menm chak fwa, chak fwa n ap pale m de Souka, nou fè tèt mwen fè m mal. Ann poze sijè sa. Men nou pou tèt nou ta fè nou mal, paske e ou ki bezwen fè l. Non, sa ke nou wè tout jan nou pale avè m pa gen anyen ki chanje. Fèmen djòl nou nan de sijè sa. E m gentan bay vag deja, wi. Ok, m kontan. Ey, Souka. Souka, ey. Sa pou lè w ap pèste. Sa gen oken pwojè pou ou a. Pa pale. Mwen menm? Ey, avanse m bal ou. Sa ke m gen pwojè pou ou a. Pa pale, ma chère. Nan vil zanmi w ap ye. Yo, mesye. Ti chichi, ti chichi. Sa gen menm ti chichi, sa te gen. Men non, m ap fè, m ap fè. Yo. Yo, degaje w, frè m. Sa pale. E, kòman w fè dezole konsa? W pale avèk ti figi konn, sa k pase? Mesye, kanpe m sou wout mwen, sa w bezwen? Sa m, ou konn sa m bezwen? Se pa depi lontan m ap pale avè w, ou toujou ap fè stil sou mwen sa. Sa k pase? Ou ka di m sa k pa. Antouka, m ap fè konnen ou pa tip de moun ke m te ka renmen. Kòman ou pa tip de moun? Ou pa nan stil mwen. Kòman sa? Ki tip de, ki tip de, ki tip de moun, ki tip de moun w ap, kòman m pa swiv ou a? Ki tip de moun w ap chache? Mesye, chèche ran w, ok? Kòman ou pa ran m? Se ke e mwen ki t ap leve nivo a, e cheri. Bon, m pa wont pale avè w, w ap fè stil bagay. Oh, ou wè, gade, gade non, fon ti vye. Ou wè dwèt sa w bay la, cheri. Ou wè w ban m youn, yon ti jou k p ap twò lwen la, ki p ap pou, m ap fè w chita nenpòt sou senk dwèt. Pwomi, prensès, dakò? W ap konn jòj. Nèg la kanpe sou wout ou. Wi, kay sa w gen lakay. Sa pa fasil la menm. Ba yo pa bon. Pa la manzè, manzè ap fè kaka men. Yo, sa k pi tris nan istwa a, pa la manzè, manzè fè m dwèt. Talè, mesye wè. Si manzè, talè, si manzè konn ki pwojè m te gen pou li, se pa konsa l t ap reyaji. Antoulèka mesye yo, m kontrarye la menn yo, m pap ka rete yo. Yo, Kòmanse fè nwa ensi la pa bon. Yo, mesye, m kontrarye la, n ap ale. Ebyen ok. De menm bagay. E konsa l ye, sa w te vle. Antouka. Oh, eskize m, m vrèman dezole pou sa k pase an. Ah, ou pran nouvèl yo? Wi, m pran nouvèl yo. Ok. Sa vrèman deranje m. Dakò, mèsi. Apre sa, kijan w ye ou menm? M anfòm, wi, m konnen. Gade kòman n ap ka viv. Sa fè m mal anpil pou m wè ke yon moun ki pi chè pou mwen, ou arive pèdi l. E se sèl li menm li gen nan vi a. Bondye bay, Bondye pran. Kite l fè travay li. Kanmenm m ap eseye pou m wè kòman m ka jere sa men ou konnen ke m vle pataje èd mwen ansanm avè w nan lanmò manman w. So, ki bò w ap rive la Chita? Awa m te soti wi, m ap al lakay mwen kounya. M panse ke m ka rive lakay ou ansanm avè w, sa p ap deranje w? Bon, ou ka akonpanye m men ou pa ka rive lakay la pou kounya. Mwen ka akonpanye w? Wi, ou ka akonpanye m wi, m pa gen pwoblèm. Bon, allons-y. M poko janm ka sispann di w ke mwen dezole. Mèsi, mèsi. Bon, dakò. Antouka, kote w te ye m pa t janm vrèman wè w. Bon, a vrai dire, mwen pa t la non. Mwen pa t la. Mwen pa t la, so m te jis Gwadloup, m t al regle yon bagay pou manman m. Epi mwen vini kounya. Epi m tou tande nouvèl lan. Mwen vrèman dezole. Ok. Byen la, cheri. M pran gwo mak m ap tann nou. Anpil. M vrèman fatige, fò m ta fè yon ti benyen anvan oubyen swa. Ebyen wi, l ap pi bon wi. Al chanje w, benyen epi tou pou pati la. Ou pa vini. Ah men, non, de tout fason, avè leve nou cheri, n ap fè sa epi nou pa regle mwen fè sa. M al nan dlo pou m al prepare. Yon bagay m t ap reve m resi wè l. Bondye w gran vre. Antouka, papa, m pap ka ret tann non. M pral fin benyen la. Epi, cheri, m pap ba w manti, m pral pase yon move jounen jodi a la. Daddy, m prè wi. Anben oke, manmi. Se pa Faby? Oh, Faby. Bondye w gran vre mesye. Pa gen fason pou m ta fè dat sa. Oh, e ban mwen JP paske m te di l nou rive m ap rele l. JP! Ah, bon, mwen ti, non, non, m pa vle w rele m dyaspora, m poko dyaspora, JP. E, zanmi ret zanmi menn, bagay dyaspora kite l bò lakay ou. Yo m rive byen sèlman, m rive byen, m rive byen menn. E, madanm mwen te ban m yon ti reta sèlman, li te vin dèyè m nan èpòt la. E, tout bagay byen pase. Yeah. Jan m te di w la, jan m pwomèt ou a, jan w wè m te di w li deja, m ap fè tout sa ki enpòtan pou ou, pou lè m antre, pou m kòmanse met aktivite nan men w pou m jere kèk bagay. Men fason m ap jere voye kèk bagay ba ou pou kòmanse ede m jere Ayiti a nan men. Tout tan m gen kòb m ap voye pou ou pou w ka ede m jere kèk bagay Ayiti. Ok. Madanm mwen antre la kounya, ok. Ok. Ah JP cheri, youn nan pi bon zanmi m Ayiti yo, konnen fòk mwen te rele l pou m te di l m antre. Ok, m konprann. Cheri, ban m di w, m pa kwè w gen kèk bagay ou kache m non. Non, m te ka di sa pou ou. Ban m di w, mwen konnen ke aktivite w ap fè a pa gen gwo aktivite ladan l, epi pou w fè tout fason pou w antre. M panse ke ou pa gen lòt moun ki t ap ba w posiblite ede m tou. Non, ou konnen dèt m t ap ekonomize pou ou. M pa vle w vin pran m isi tou pou fè m pase mizè epi m pa merite. Non, m pa di sa non, si toutfwa w mache sou liy dwat, tout bagay ap byen pase. Kisa m pral fè w ki pou deranje w cheri? M rive nan moman la e ke tèt mwen ap ban m pou m di, èske se a tout volonte w fè m antre la? Enben oke baby. Ou pale twòp, e pa pou sa. Okontrè, m te byen anvi wè w. N a gentan pale sou sijè sa yo. Oke? Love pitit, sa k ap fèt? Mwen la madanm. Dat m pa wè w. Mwen la wi. Kote w ye konsa? Ou konnen m la pitit, m ap pase mizè. Kòman w ap pase mizè a? Ah, bagay yo pa bon nan men m. M pa wè sa non mwen menm. E vre? E sa k rele aparans lan wi, e sa w pa ka konprann nan? Bon jan m wè la la, m pa wè w sanble moun k ap pase mizè. Oh, e sa k rele aparans lan wi, se sa w pa konprann nan wi. M wè w byen bo, byen bèl. Bon, m ap rele sou kò a pitit, ou konnen. Ou konnen nou pa ka lage kò a. Ah. Di m non pitit, sa w regle? Ah, m pa regle anyen non. M p ap ranje kò m pitit pou ta ban m zen. Ranje kò nou sè m, m konnen w toujou bezwen konn zen. Ah, kòman w fè m pa, dat m pa wè w? Ah, pitit m la w ap pase mizè, sa w konnen k rive m sè pa m nan. Koko, anvan w pale, kot, e ban m nouvèl zanmi w lan non. Vwala, e la m t ap rive avè w lè w gentan mande m li davans. wè de ki zanmi m ap pale? Wi, m wè kiyès. Paske m pa t genyen de zanmi ke n te pi alèz alepòk. Vicky. Sa w konnen l fè m? Ou konnen l pati? Wi, m te konn sa. Mwen rele manzè, m mande l yon ti kòb prete. Sa w konnen l di m? Sa l di w? Oh non, m p ap ka prete w li non, paske kòb m genyen an e mari m m ap rantre avè l. Tèt chaje. Konsa l konsa l lage l? Wi, jan m di w la. Ou menm li di bagay sa wi. Wi. Bon, si e te mwen menm menm, sa l t ap di m? Se t ap pi mal. E lè li di m, li fin pale avè m konsa, m di, an e vre li di m wi, m di, enben oke. Aprè sa li di m orevwa. Ou sonje yon moun, li te konn menm met rès kilòt avè m. Bon, m pa byen di rès kilòt. Nou konn ap met kilòt ansanm, n ap manje yon pen, nou manje l ansanm, nou te lekòl ansanm. Vwala. Nou te lekòl ansanm, n ap manje ansanm, n ap bwè ansanm. Tout sa m genyen an nou separe la nou de. Ou konnen mwen menm avè l ki te konsa, de bon zanmi. Ebyen li di m se mari l li pral l ap rantre. Ann swiv pou nou wè. E ou menm menm, bon, m gentan ba w istwa m. Ou konnen m gen lontan m pa wè w. Pitit, nou menm, nou sou menm bato a. Sa k pase? Kòm se zanmi w ki fè w sa, m pa wè sa grav non mwen menm. Ou pa wè sa grav? Lè m vle di w sa mwen menm, se paske mwen menm parapò avèk sa yon sè m fè m, ou konn sè m nan. Wi, m sonje gran sè w la. Parapò a sa l fè m pitit. Ok. Pitit, m te nan gwo pwoblèm, gwo pwoblèm, m pa t ka peye kay mwen. Sa di m la a? Wi, sa m di w tande a. Mwen al kote l pou m wè si l te ka ede m peye kay la. M pa mande l kòb non, m mande l prete. Se nòmal, si l pi wo, li ka sipòte. Si l pi fò, li ka sipòte sa ou menm ki pi fèb la. Li gen kòb la nan men l, li fè m konnen pou l al peye inivèsite Souka. Ou konn Souka, ti pitit li a. Wi, m sonje ti pitit la. Li demwazèl kounye a? Li pa ban m kòb la non. Li prefere. Ann swiv La vie de Souka.